Amen. Lapè Bondye avè w. Amen. Amen. Pèp Bondye, Bondye beni w. Amen. Amen. Alelouya. Alelouya. An nou di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. M ap ret an silans, m ap kite Bondye aji. M ap ret an silans, m ap kite Bondye aji. M ap fè silans e m ap kite Bondye aji. M ap fè silans e m ap kite Bondye aji. Alelouya. Alelouya. Fè silans. Men nan lapriyè, pa janm sispann pèsevere. Yo gen pou yo sezi wè w. Kite Bondye aji pou ou, alelouya. Kite Bondye aji pou ou. Kite Bondye aji pou ou. Menm lè yo pa konn valè w jodi a. Men yon jou yo gen pou yo sezi wè w. Kite. Kite Bondye aji pou ou. Puisque au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Hallelujah. Thank you, Lord. Louvri kè w e di, Senyè, Senyè, pale. Pale. Sèvitè w, sèvant ou ap tande w. Sèvitè w, sèvant ou ap tande w. N ap jwenn pawòl Bondye nan sòm de referans nou ke nou te genyen pou tout mwa a. Se le sòm 65, vèsè 2, ki di nou, Alelouya, li klè, Kisa li di, mes bien-aimés? Ebyen, li di, pour toi, le silence est louange. Ô Dieu dans Sion, on s'acquittera des vœux qu'on t'a faits. Amen. Amen. E gen yon lòt pawòl ke nou jwenn, e se sou li nou pral medite jodi a. Nou jwenn li nan Lik, chapitre 23, soti nan vèsè 8 pou rive nan vèsè 11, ki di, Ewòd pa t manke kontan lè li wè Jezi. Depi lontan li te konn tande pale sou li, li te anvi kontre avè l. Li te kwè li ta pral wè Jezi fè kèk mirak. Li poze l anpil kesyon, men Jezi pa reponn li anyen. Amèn. Dieu d'amour, Dieu twa fwa sen, Papa nou ki nan syèl la, nou beni non w e nou di w mèsi pou pawòl ou. Nou mande w tanpri beni pawòl sa, Pè, e pèmèt aske chak pitit ou ki la jwenn yon pawòl, pawòl ki pou libere, pawòl ki pou edifye, e non w va glorifye. Se konsa ke nou priye w, Pè, o non pwisan de Jezi. Amèn. Amèn. Nou beni non Senyè a pou jou sa, mè byeneme, dènye samdi nan mwa a, mwa silans, mwa kote le Senyè pale avè nou, li pale avè nou sou silans lan, Silans ki soti, silans imen, e silans ki soti bò kote Bondye, e silans jodi a, depi kèk jou n ap wè ki soti bò kote Jezi. Alelouya. Nou te wè kòman Jezi li menm la fwa dènyè, patikilyèman yè, nou te wè kòman ke Jezi li menm devan, devan tout akizasyon, devan tout enjistis, devan tout akizasyon mansonjè, devan tout enjistis, ebyen li pa t di yon mo. Li menm ki te kapab defann li, li menm ki wa dè wa, li menm ki gen tout pouvwa, li te kapab defann li, men li te konnen pou l fè silans e li te remèt li. Li te remèt tout bagay nan men Papa. Il faut savoir se taire, mes bien-aimés, et s'en remettre à Dieu. Donk nou pa kab anpeche yon moun pale nou mal, nou pa kab anpeche yon moun fè fos akizasyon sou nou, men gon bagay ke nou ka fè nou menm, nou kapab aji avèk entèlijans lòske nou fè silans. Paske la defans, nou te di yo, la defans de la verite a tou pri, lè w vle defann tèt ou a tou pri, w ap jistifye w tribò babò devan moun, ebyen, nou te di w ke li, anpil fwa, li pi rèd ke akizasyon an menm. Paske lè w ap eseye defann tèt ou, defann tèt ou toupatou, ebyen, ou di bagay ke w pa t dwe di. Donk, nou di w li pi mal dèfwa ke akizasyon an li menm. Donk, nou te di w pa itilize menm zam avèk advèsè la. Advèsè la ap pale anpil, men ou menm chwazi fè silans. E se konsa, frè m ak sè m yo, jodi a, resi sa ke nou gen la, ebyen, se Jezi ki fè silans devan move kiryozite. Donk, silans Jezi devan sa nou rele kiryozite malsèn, vye kiryozite. Jezi fè silans devan vye, move kiryozite. Vwala Jezi ke yo mennen, mè byeneme, jodi a devan Ewòd. Ewòd, kòm nou konnen l, se yon nonm ki kwè nan spektak li. Se yon show off, se yon fè wè Ewòd ye. Ewòd se yon nèg ki kwè nan spektak li, se yon nèg ki emosyonèl, e se yon nonm ki pale anpil. E se sa k fè, misye poze Jezi anpil kesyon. Labib di w la a, gade byen kisa Labib di, Labib di li poze l anpil kesyon. Paske Ewòd nan nati li, se yon nonm ki pale anpil. Li poze Jezi anpil kesyon. Men, ki sa k rive, mè byeneme? Vwala ke Ewòd ap poze Jezi kesyon. Ewòd ap poze Jezi kesyon. Yon nonm ki kwè nan spektak, yon nonm ki emosyonèl, yon nonm ki pale anpil, e yon nonm ki fè wè li atravè seri de kesyon ke l ap poze, pou l fè moun wè ke l se yon moun ki konnen, l ap poze kesyon, paske se yon otorite. E vwala ke nonm sa a ki kwè nan spektak, nonm sa a ki emosyonèl, nonm sa a ki panse ke avèk Jezi, li pral fè spektak, ebyen li fè fas a yon silans trankil de Jezikri. Lapè Bondye avè w. Vwala ke Ewòd, mè byeneme, vin fè fas, alelouya, devan silans, li vin fè fas a yon silans trankil de Jezikri. Labib di w konsa, tande byen, mè byeneme. Li te kwè, tande byen wi, li te kwè li ta pral wè Jezi fè kèk mirak. Kòmsi Jezi se menm bagay a Ewòd li ye. Kòmsi Jezi, Ewòd mete nan tèt li, Jezi se yon moun k ap fè wè. Labib di w, Ewòd te panse, li te kwè ke Jezi ta pral fè kèk mirak. Piske l tande pale de Jezi, li tande kiyès Jezi a ye, li tande kisa Jezi a fè, li tande ki moun Jezi a ye, enben li panse Jezi pral fè spektak devan l. Lapè Bondye avè w. Poukisa Ewòd te panse sa? Paske Ewòd te bezwen griyen dan l. Ewòd te bezwen pran plezi ak Jezi. Li te bezwen Jezi vin pote divètisman pou li. Se pa ke l te bezwen gen repons vre non a kesyon l t ap poze yo. Li te bezwen fè spektak a Jezi. Nan lavi w, mè byeneme, gen de moun ki vin kote w, se dan yo bezwen griyen sou ou lè y ap vin poze w yon seri de kesyon. Se iwonize yo bezwen iwonize w. Se pa repons vre yo vin chèche nan men w. Se nan tenten ke yo bezwen pase w. Lapè Bondye avè w. Amen, amen. Gen de moun ki vin kote w, ou wè y ap vin poze w kesyon, alelouya. Ou panse ke moun nan vrèman se w bezwen l bezwen konnen, men se dan l li bezwen griyen. Amen, amen. Se nan rizib li bezwen pase w, alelouya. Se yon kiryozite men ki trè mal plase, alelouya. Lè w gade pawòl Bondye ke nou jwenn nan, lè w gade yon lòt kote, ou wè ke Labib di w konsa, Jezi pa reponn anyen. Labib di w Jezi, ki sa l fè? Li pa reponn anyen. Paske Jezi nan omnisyans li, li konn kè Ewòd. Li konnen se sou tenten Ewòd kanpe. Li konnen se spektak Ewòd bezwen fè avè l. Li konnen se pou divètisman ke Ewòd vin fè l kanpe la, vin poze l kesyon. Se iwonize Ewòd bezwen iwonize l. Ewòd bezwen pran plezi e l chwazi yon move moun pou l pran plezi, men l chwazi Jezi. Alelouya. Vwala, mes bien-aimés, voilà celui qui fait des miracles, on va s'amuser. Ou tande sa Labib di w? Voilà celui qui fait des miracles, on veut s'amuser, on va s'amuser. Jésus se tait devant les préjugés. Devant les accusations mensongères, Bondye, Jezikri fè silans, mes bien-aimés. Devan pale mal la, fò w fèmen bouch ou. Devan kiryozite malsèn yo, ou fèmen bouch ou. Se vre, fèmen bouch ou. Devan akizasyon yo, y ap fè fos akizasyon sou ou, ou fèmen bouch ou. Menm jan ak Jezi, ou pa dwe aksepte, mes bien-aimés, pou moun vin pase w nan tenten. Ou pa dwe aksepte pou moun vin iwonize w. Ou pa dwe aksepte pou vin fè, pou vin sa k franse a rele la risée. Ou pa vle moun vin pase w nan tenten. Gen anpil moun ki pran plezi paske nou pa gen disèneman, moun vin kote nou, nou toujou bezwen reponn kesyon. Nou toujou bezwen bay eksplikasyon. Nou toujou bezwen tonbe nan eksplikasyon. Moun vin kote nou, moun ap vin poze n kesyon, nou toujou prè pou n reponn. Aprann fè silans. Amen. Menm jan ak Jezi pa reponn anyen. Moun nan rele w nan telefòn, pitit ou pa konn tèl bagay fè tèl jan, l ap poze w kesyon men an manti. E pa konnen l byen konnen vre, e nan tenten l bezwen pase w. N'acceptons pas comme Jésus de nous laisser tirer les vers du nez. Répondons par un silence réprobateur. Alléluia. O tout, a tout vye tenten moun ap vin di, fè silans mes bien-aimés. Nou patisipe nan twòp tenten. Nou patoje nan twòp dlo sal. Nan bay eksplikasyon, nou fonksyone nan twòp dlo sal. Alelouya. Paske nou vle konnen. Moun vle konnen, yo toujou gen yon bagay y ap poze nou. E nou menm nou kwè ke nou konn tout bagay. Nou toujou yon eksplikasyon pou n ap bay. Il y a certaines choses qui se rapprochent plus du vidage de poubelle. Gen yon seri de bagay, mes bien-aimés, se pou poubèl yo ye, se pou garbage yo ye. Ou menm ou pa gen pou rantre ladan yo. Ou pa gen pou rantre ladan yo. Gen de bagay, moun ap vin tcheke avè w, moun ap vin poze w kesyon sou yo, se komeraj yo ye. Se detay yo ye, ou pa rantre nan detay, ou pa rantre nan garbage. E sa k fè apot Pòl di nou sa trè byen. Nan Efezyen 5, le vèsè 3, ki sa l di nou? Li di nou ke ces choses ne soient même pas mentionnées, alelouya, ou écoutées parmi vous comme il convient à des saints. Gen de bagay, mes bien-aimés, menm tande ou pa bezwen tande l. Moun nan rele w, se yon tenten l ap vin rakonte w, ou okipe, ou pa gen tan pou komeraj, ou pa gen tan pou tenten, ou pa gen tan pou tripotay. Zòrèy ou pa la pou fè tripotay. Zòrèy ou pa la pou tande komeraj. Zòrèy ou pa la pou tande tripotay. Ou fèmen, ou di moun nan ou okipe. Que ces choses ne soient même pas mentionnées. Gen de bagay ou pa dwe vin rele yon moun pou vin pale avè l. Se zen sa rele. Parmi vous, comme il convient à des saints. Gen anpil moun nan mitan nou, mes bien-aimés, nan mond kretyen an, yo panse ke yo gen zòrèy, yo di, ah, enben fò w tande. Enben, mè wi, fò w tande. Ou gen zòrèy pou tande, se pou tande sa moun ap di. Men zòrèy ou pa la pou tande tout tenten. Zòrèy ou pa la pou tande tout rago. Ou la pou tande wi, men ou pa la pou tande tout tenten. Ou pa la pou tande tripotay. Ou pa la pou tande rago. Amen. Oh, mèsi Seyè. Paske Bondye, kisa l deklare? Gen anpil moun ki di wi, men se jis tande m tande wi, men m pa di anyen non. Se jis tande m tande l wi, m pa pale, m pa reponn, m pa poze kesyon. E jis tande m tande l. Ban m di w sa la parole de Dieu di. Ou tande sa l di w? Nan Pwovèb 17 vèsè 4, m gen pawòl pou ou jodi a. Ou menm ki di se tande w tande sèlman, men w pa pale. Le méchant est attentif à la lèvre inique. Le menteur prête l'oreille à la langue pernicieuse. Men sa la parole de Dieu di w. E se sa k fè, David pral egzòte Saül nan 1 Samuel 24, le verset 9, li pral di Saül, Pourquoi écoutes-tu les propos des gens qui disent, Voici, David cherche ton malheur? Lè yon moun rele w pou vin di w, O wi, Pastè Kal vle di, vle fè tèl bagay pou ou wi, pastè Kal vle kraze w, pastè Kal vle sesi e sa, la parole de Dieu dit, pourquoi écoutes-tu les propos des gens qui disent, voici, David cherche ton malheur? Poukisa w ap tande rago? Poukisa w gen zòrèy pou fè tripotay? Poukisa w gen zòrèy pou tande tripotay? Alelouya! Jezikri, devan kiryozite malsèn Ewòd, eben li fè silans, li pa reponn anyen. Poukisa, mes bien-aimés, nou dispoze pou nou kwè tout tenten? Poukisa nou dispoze pou nou patisipe nan tout tripotay? La parole de Dieu di ou fè silans. Amen. La parole de Dieu di ou fè silans. Le méchant est attentif à la lèvre inique. Se mechan ki toujou prè pou tande. Pou toujou tande, ki toujou prè pou tande pawòl k ap sòti nan bouch mokè, pawòl k ap sòti nan bouch pechadò a. E mechan ki toujou prè. Le menteur, ou wè, se menm ak moun nan w ye. Le menteur prête l'oreille à la langue pernicieuse. Le menteur. Depi se manti n ap fè, w ap toujou jwenn mechan an, li mache avèk mantè a. E kavalye pòlka yo ye. Mechan ak mantè a yo dòmi sou menm kabann. Lapè Bondye avè w. Amen, amen. W ap wè yo antann yo trè byen. Mèsi Jezi. Konbyen de Konbyen de moun, mes bien-aimés, ki fè ekip, men ekip pou yo fè mechanste? Konbyen de moun nan legliz ki fè ti pil gwo pil pou yo pale moun mal? Konbyen de moun nan fanmiy ou ki mete tèt yo ansanm pou yo kraze w? Pou yo kraze w, pou yo fè, pou yo bay vye enfòmasyon sou ou, pou yo rapòte de bagay ke ou di yo defòme l, jis pou yo kapab, alelouya, kraze w. Amen, amen, wi, amen. Jodi a, kite m di w, si w pa prè pou angaje w devan Bondye, afen ke w kapab entèsede devan Bondye pou tout moun sa yo, chak jou, mes bien-aimés, afen ke Bondye kapab chanje yo, kapab touche kè yo, pou l chanje sitiyasyon an, pa pale. Jodi a, pou tout moun sa yo, pou tout moun k ap pale w mal, pou tout moun k ap fè fos akizasyon sou ou, pou tout moun ki vin kote w, k ap rele w, k ap poze w kesyon, paske yo gon vye, yo anime don vye kiryozite malsèn, yo gon vye espri Ewòd k ap mache avèk yo, jodi a ou pral entèsede, ou pral priye pou yo. Ou pral priye le Senyè pou yo. Gen anpil Ewòd nan lavi nou. Nou gen anpil Ewòd sou wout nou. Ki vle, jodi a, yo pouse yon kiryozite, ki vle iwonize nou. Ki vle ke nou menm nou pote plezi pou yo. Ki vle pase nou nan tenten. Yo pa la pou yo aji. Yo pa la pou yo voye. Yo pa la pou yo ale pi lwen. Men yo la pou yo pase nou nan tenten. Jodi a, ke Bondye kapab ede nou a rekonèt nan lavi nou tout Ewòd ki nan lavi nou. Ke Bondye kapab ede nou jodi a pou nou rekonèt tout Ewòd k ap wode otou de nou, tout Ewòd ki nan ministè nou, tout Ewòd ki nan legliz nou, tout Ewòd ki nan fanmiy nou. Ke Bondye ede nou jodi a a rekonèt yo, alelouya, afen ke nou kapab fè silans devan yo. Jodi a se pou fèmen bouch ou, se pou pa di anyen devan tout Ewòd ki nan lavi ou. Se sa k fè la parole de Dieu di nou nan Sòm 65 vèsè 2 a, mes bien-aimés, le silence est louange. Le silence est louange. Alelouya. E l ale pou l di ou, lòske silans lan, mes bien-aimés, lè w fè silans, mes bien-aimés, se yon ekspresyon d'adoration. Se adore w ap adore le Seigneur dans le silence. Se sa k fè l louange. E on s'acquittera des vœux qu'on t'a fait. Lè w fè Bondye pwomès sa, w ap rete an silans, e fò w kapab rete an silans devan Senyè a, e pou w kite l aji pou ou. Lapè Bondye avè w. Amen. Si Bondye fèmen bouch li, mes bien-aimés, petèt c'est que nous sommes trop pris par nos préjugés. Lòske Bondye fè silans avè w, anpil nan nou, nou plonje nan prejije nou, nou okipe, nou pa kapab tande vwa Bondye. Lè Bondye, alelouya, fèmen bouch li, l fè silans, petèt ke nou anime de movèz fwa. Nou pa vle rekonèt tò nou anpil fwa. Nou pa vle rekonèt erè nou anpil fwa. Nou gonfle nan ògèy nou. Donk nou vin pa kapab tande vwa Bondye. Bondye fèmen bouch li. E si Bondye fèmen bouch li jodi a, se paske nou prefere okipe nou de komeraj, nou prefere okipe nou de zen, de detay, olye ke nou rantre nan lapriyè. Jodi a, frè m, sè m yo, nou vle ke Bondye pale avè w. Nou vle ke Bondye pale avè w. Men fòk ou menm, ou aksepte fè silans. E Bondye pale avè w deja par le silence. Men ou pa tande. Ou pa tande paske ou okipe. Men jodi a, menm jan avèk Jezi, aprann fè silans devan tout prejije. Aprann fè silans devan tout fos akizasyon, devan tout akizasyon mansonjè, e aprann fè silans devan tout kiryozite malsèn. Ke Bondye kapab ede w jodi a a rekonèt nan lavi w tout Ewòd ki prè pou yo iwonize w, tout Ewòd ki prè pou fè w tounen yon divètisman, ki prè pou fè w tounen yon ti komedyen. Ke w pa tonbe nan pyèj okenn Ewòd. Ke jodi a tout espri Ewòd, tout espri Ewòd tonbe! O non de Jezi. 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 Ke tout espri Ewòd tonbe. Ke Bondye ede w pou konnen e pou rekonèt tout bon vre tout Ewòd sou kèlke fòm ke l te kapab ye. E pou w kapab konnen, ou idantifye l e ou konnen pou fèmen bouch ou, menm jan ak Jezi, pou pa reponn li anyen devan tout kesyon l yo. Li mèt bat kò l, li mèt sote, li mèt ponpe, rete bouch be. Fè silans! Fè silans! Fè silans! Paske li anime don kiryozite malsèn. Ke Bondye beni w. Ke Bondye gade w. Ke Bondye pwoteje w. E ke Bondye pase avè w. Alelouya!